Bonjou, bonjou la fami, zanmi entènot nou yo. Jodi a se 14 janvye 2024. Nou deja konnen peyi a deja cho avèk Guy Philippe, epi papa Guy Philippe ki fè yon gwo deklarasyon ke yo pap ka fè Guy Philippe anyen, yo pap ka retire yon plim nan do Guy Philippe. Dayè nou deja konnen kiyès papa Guy Philippe ye deja, ki se yon gwo gangan nan peyi a, kap fè aktyalite nan peyi a, ki deja pale ke Guy Philippe pap ka gen anyen nan peyi a. Moun ki panse ke yo ka antre sou Guy Philippe, yo ka fè Guy Philippe yon bagay, yo mèt avanse pou yo wè. Paske Guy Philippe li menm, li pa yon chyen san gadò. Konprann? Sa vle di la, kounye a la, Guy Philippe nan batay, papa Guy Philippe li menm foure pye l nan batay la tou, pou l kapab batay pou peyi a. Paske li pale de Guy Philippe, li pale de Muscadin k ap fè aktyalite nan peyi a ki pou bay peyi a yon libète. Nou deja konnen, jodi a ki se 14 janvye 2024 sa, jodi dimanch k ap fè aktyalite, pèp la gentan pran lari, pèp la cho ap travay nan lari a, paske Guy Philippe gentan anonse pou tout paran kenbe elèv yo lakay yo, piga yo voye pyès elèv ale lekòl paske yo pa konnen kilè bonm nan li menm li pral pete, yo pa konnen kilè zen an pral pran lari paske yo menm yo deja an prè pou yo kapab fè batay la. Ebyen jodi a, nou vin pase di nou pèp la, veye kò nou nan lari a paske Guy Philippe deja anonse, papa Guy Philippe ankò deja anonse ke piga pyès elèv pran lari paske batay la pral kòmanse. Batay la pral kòmanse e pral gen anpil batay, pral gen anpil goumen. Mwen pa konnen kòman sa pral fèt, nou pa konnen si se ak zam, nou pa konnen si se ak baton, nou pa konnen si se ak wòch. Men nou deja konnen la jodi a ki se 14 janvye 2024 sa a, pèp la li menm li deja mete kò li ankò pou l kapab pran lari. N ap gade pou nou wè kòman pèp la li menm, li gentan foul nan lari a la, li gentan foul nan lari a la, l ap tann Guy Philippe, y ap tann Guy Philippe pou yo ale batay. Pou yo ale batay. Ebyen, jodi a nan menm n ap tann batay la pou nou kapab jwenn liberasyon peyi sa a. Paske nou menm nou pa sipoze ap mache kay vwazen, nou pa sipoze ap manje kay vwazen sèlman. Se pa kay vwazen an nou kapab rete chak jou pou n ap manje, mande vwazen achte. Men fò vwazen an li menm li vini lakay nou tou, pou l vin achte lakay nou, pou nou kapab vann vwazen an, pou vwazen an ale nan peyi l. Ebyen, jodi a, nou vin fè nou konnen, fè pridan, fè pridan, paran ki gen elèv yo, pa voye elèv yo lekòl. Paske Guy Philippe deja anonse, papa Guy Philippe ankò, li menm, li deja anonse bonm nan li menm, li pwal pete. Bonm nan pral pran lari, yo pa konnen ki lè bonm nan pral pran lari, paske Guy Philippe deja anonse avèk tout papa l, paske bonm nan deja li menm li pran lari. Ok, zanmi entènot mwen yo, nou konnen deja moun ki gade videyo a, avèk sa ki poko gade l yo, m ap di nou anpil mèsi. Men pa bliye, pataje, ede m abòne, epi mete men w sou notifikasyon an pou w kapab mete jwenn tout videyo nou pral lage yo, pou w kapab jwenn enfòmasyon sou peyi a. Ok zanmi m yo, pataje, ede m pataje, ede m pataje zanmi m yo. Pa bliye, ann gade ansanm.